salye tout frè m yo, tout sè m yo. E sa se nan travay kote m ye, Casa de Campo, e Costa Maldo. Sa se la m ap travay, bò lanmè a. Sa vle di se, sa se lanmè n ap gade la. E sa se kote m ap travay. E nou kapab wè, gade byen, sa se travay la n ap fè e n ap konstwi. Alò, nou prèske nou nan tèminasyon. Kote kay la rive nan moman kote ke n ap tèmine pou nou kapab remèt, sa vle di se sa. E sa n ap gade la, sa se kay la. Konprann? Sa se kay la sa ye, men li. E nou kapab gade byen, m ba nou l byen. E m ap fè yon ti rale l pou nou wè l. Men li. M rale l byen pou nou kapab wè byen. E kote mwen m ap travay la. E se pa ti kay. Sa e gwo bagay. Men e sa pati ki pi enpòtan nan kay la, li pi li devan. Sa se pati pa dèyè kote m ye a, pa dèyè, sa se pati kote m ap travay la. E nou kapab te gade byen. E li tou pre lanmè a, sa se lanmè a. Sa se lanmè a. Sa se lanmè a li menm li ye. E si m ban nou ti zoom pre, nou wè lanmè a, ou konprann? Men. Ok. E kòm se ti sa m te gen pou m te montre nou byen. E m ap fin montre nou rès la pi devan pou nou wè kòman ke e konstriksyon kote m ap travay la li menm li ye. Konprann? E m gen pou m montre nou rès yo pi devan. E kay la, li di kay la nan tèminasyon kay la ye. Se kòman ou ka pou fè yon chato kay konsa epi ou pa gen Jezi Kris nan lavi w? Men li. Ou fè yon chato konsa ou pa gen Jezi Kris nan lavi w. Ou mouri, se nan lanfè ou prale tou dwat. Se sa k fè Jezi Kris di konsa, kisa sa ta sèvi yon moun pou ta genyen lemond antye si ou ta pèdi nanm ou? Konprann? Hum papa nou sezi. A eskalye nap monte sa eskalye a. Nap monte eskalye a la. Ou wè eskalye a nap monte. Nou nan dezyèm pati anlè yo, nan dezyèm etaj anlè. Men towo, men manman penmba kay la. Sa. Èske nou wè? Èske nou wè? Nou wè byen? Se kay la sa. On sèl moun pou kanpe pou fon chat.